nou pa anrejistre de ka de kidnapping jan n te ye yon epòk. Mwen konnen ke li pote fwi bay sèten bandi, epi genyen ki deside yo menm pa janm abandone. Genyen plizyè moun ki arete. Le 10 fevriye 2016, yo anlve madam Marie Fernandona a Duval 30, nan Kwadèboukè. Yo te mande 300 000 dola ameriken pou libere l. E swit a ankèt nou, DCPJ arete Roger Mardochée, Don Jean Joras, Clément Jean Roudy, e n ap note, Roger Mardochée, se li menm ki mennen nou kay yon pwopriyetè yon plàn e nou dekouvri machin nan ki se yon Montero, pardon, de couleur bleue. E menm Roger sa a tou mennen nou tou nan Bredèt, kote ke nou dekouvri kadav madam Marie Fernandona nan yon sitèn. E popilasyon an li menm, l ap gen chans pou l wè bandi sa yo, kidnapè sa yo, sou ti ekran yo. Le 17 février 2016, yo anlve 2 minè. Yon ti gason gen 8 an, yon fiyèt gen 11 an. Nan Klèsid, wout Ray, yo te mande 20 000 dola ameriken pou yo libere 2 timoun yo. Apre negosyasyon, paran an bay 50 000 goud. DCPJ te enfòme e selil kontrèvan travay kote ke yo arete Roudy Guerrier ki li menm nan men ni, te gen nan men ni, an posesyon nan men ni, e kat e sim ravisè yo, se li menm ki t ap itilize pou l kapab kominike avèk moun yo. N ap note tou, Roudy Guerrier, li abitye frekante kay moun yo. E yo konnen l trè byen, li konn papa moun yo. E jiskaprezan, yo poko janm ka jwenn timoun yo. E m ta espere yo vivan ankò. Le 23 février 2016, e kidnapin sa te fè anpil bri, kote ke yo anlve madam Florence Laraque, wout Frè. Yo te mande 150 000 dola ameriken pou yo libere madam nan. Gen plizyè bagay ke nou jwenn, telefòn ni, cheke l. Youn nan ravisè yo, yo te tante al chanje yon chèk nan yon sikirsal Sogebank ki genyen. Li rele Sévère Jean Renès. Li fèt le 2 oktòb 1978, Grandans, setyèm seksyon, Bellevue, Chardonnières. N ap mande a popilasyon pou ede nou jwenn bandi sa a ki sove lò de operasyon ke nou te mennen anba lavil la. DCPJ tou arete Alain Bernard e Roudy Estava. Sa se avi de rechèch nou genyen kont mesye sa. N ap ban w lòt tou foto l. Alò, enfraksyon repwoche, se anlèvman e sekestrasyon kontre ranson, vòl a men ame. E n ap mande moun ki fè nou jwenn Sévère Jean Renès, gon pri de 100 000 goud nou rezève pou li. E y ap rele lapolis nan 38 34 11 11, 36 36 11 11. N ap note li gon siy patikilye sou bra goch li, yon sòt de tatouaj. Alò, se nan men Sévère Jean Renès ke n ap rechèche aktivman an, nou jwenn pèmi de kondwi madam nan, epi nou jwenn chèk lan ki 2370 dola ameriken. Se chèk sa a ke l t al chanje nan sikirsal Sogebank la. An palan de Sévère Jean Renès. N ap note, operasyon sa a, li te dewoule le 24 fevriye nan stasyon Gonayiv lan. Malerezman, gen yon polisye ki blese lò de operasyon an, ki pou le moman ap pran swen. E erezman, li hors de danger. Genyen tou 2 polisye ki te nan operasyon an, ki an izolman pou fot administrativ grav, paske 2 polisye sa yo te gen chaj pou siveye bandi sa a, Sévère Jean Brunès, ke n ap rechèche aktivman. Epi, le 25 février 2016, a Dèlma 33, nan ri Boukman, DCPJ mennen operasyon, li arete Onèl Aladin, ki fèt an 1970, li se moun Sen Lwi di Sid. Li se tou frè Jean Claude Aladin ki te arete deja pou dwòg, yon gwo dilè dwòg ki libere li menm pa la swit. Genyen Recul Robinson ki fèt an 1985, Jakmèl, ki arete tou, e genyen 3 Jamayiken ki se Jason Edmond ki fèt an 1983, epi Olivar Foster ki fèt an 1963, epi Sherlock Seymour Thompson ki fèt an 1971, ki se yon Jamayiken. Nou jwenn nan men yo, lakay yo, kote ke nou fè operasyon an, 369,10 kilogram de marijuana. E menm Woje sa a tou mennen nou tou nan Bredèt, kote ke nou dekouvri kadav madam Marie Fernandona nan yon sitèn. E popilasyon an li menm, l ap gen chans pou l wè bandi sa yo, kidnapè sa yo, sou ti ekran yo. Le 17 février 2016, yo anlve 2 minè. On ti gason gen 8 an, on fiyèt gen 11 an. Nan Klèsid, wout ray, yo te mande 20 000 dola ameriken pou yo libere 2 timoun yo. Apre negosyasyon, paran an bay 50 000 goud. DCPJ te enfòme e Selil Kontrèvan travay kote ke yo arete Roudy Guerrier ki li menm nan men ni, te gen nan men ni, an posesyon nan men ni, e kat e sim ravisseur yo, se li menm li t ap itilize pou l kapab. N ap mande a popilasyon pou ede nou jwenn bandi sa a ki sove lò de operasyon ke nou te mennen anba lavil la. DCPJ tou arete Alain Bernard e Roudy Estava. Sa se avi de rechèch nou genyen kont mesye sa. N ap ban w lòt tou foto l. Alò, enfraksyon repwoche, se anlèvman e sekestrasyon contre rançon, vol à main armée. E n ap mande moun ki fè nou jwenn Sévère Jean Renès, gon pri de 100 000 goud nou rezève pou li. E y ap rele lapolis nan 38 34 11 11, 36 36 11 11. N ap note li gon siy patikilye sou bra goch li, yon sòt de tatouaj. Alò, se nan men. Nou pa anrejistre de ka de kidnapin jan n te ye yon epòk. Men w konnen ke li pote fwi bay sèten bandi, epi genyen ki deside yo menm pa janm abandone. Genyen plizyè moun ki arete. Le 10 février 2016, yo anlve madam Marie Fernandona a Duval 30, nan Kwadèboukè. Yo te mande 300 000 dola ameriken pou libere l. E swit a ankèt nou, DCPJ arete Roger Mardochée, Don Jean Joras, Clément Jean Roudy, e n ap note, Roger Mardochée, se li menm ki mennen nou kay yon pwopriyetè yon plàn e nou dekouvri machin nan ki se yon Montero, pardon, de couleur bleue. Men Sévère Jean Renès ke n ap rechèche aktivman an, nou jwenn pèmi de kondwi madam nan, epi nou jwenn chèk lan ki 2370 dola ameriken. Se chèk sa a ke l t al chanje nan sikirsal Sogebank la. An palan de Sévère Jean Renès. N ap note, operasyon sa a, li te dewoule le 24 février, nan stasyon Gonayiv lan. Malerezman, gen yon polisye ki blese lò de operasyon an, ki pou le moman ap pran swen, e erezman li hors de danger. Genyen tou 2 polisye ki te nan operasyon an, ki an izolman pou fot administrativ grav, paske ke 2 polisye sa yo te gen chaj pou siveye bandi sa a, Sévère Jean, kominike avèk moun yo. N ap note tou, Roudy Guerrier, li abitye frekante kay moun yo. E yo konnen l trè byen, li konn papa moun yo. E jiskaprezan, li poko janm ka jwenn timoun yo. E m ta espere yo vivan ankò. Le 23 février 2016, e kidnapin sa te fè anpil bri, kote ke yo anlve madam Florence Laraque Frère. Yo te mande 150 000 dola ameriken pou yo libere madam nan. Gen plizyè bagay ke nou jwenn, telefòn ni, chekye l. Youn nan ravisè yo, yo te tante al chanje yon chèk nan yon sikirsal Sogebank ki genyen. Li rele Sévère Jean Renès. Li fèt le 2 oktòb 1978, Grandans, setyèm seksyon, Bellevue, Chardonnières.